Mwen salye tout zanmi ak fanatik, tout ansyen e nouvo abòne m yo, tout moun ki pral abòne ansanm avèk chanèl sa nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Landy Beni de Dieu pote yon resèt pou ou ka fè kò kontan. Byen avan ke m bay resèt sa, m ap mande tout moun ki poko abòne avèk chanèl lan, fè l pou kapab jwenn tout nouvo videyo nou yo. Kote ke w ap jwenn videyo k ap bon pou maladi ki gentan anndan kò a, k ap wonje kò a, pou kapab konn kijan pou trete maladi sa yo. E maladi tou k ap frape pòt kay kò an, kòman w kapab stope maladi sa yo. Kite yon kòmantè nan kòmantè w ap kite yo ka fè m santi tout sa w bezwen pou m pote pou ou nan nouvo videyo yo. Ou kapab kite yon like pou montre m ke w enterese ansanm avèk sa k ap fèt la, n ap avanse pou pi devan. Mwen la pou m sèvi w, si w mande m yon bagay anba kòmantè la, se avèk plezi m ap pote l pou ou san pwoblèm. Kòman w kapab prepare te sa pou konbat grip, fyèv, kò kraze kowonaviris? W ap bezwen fèy lila, fèy ekaliptis, w ap bezwen fèy morenga, w ap bezwen fèy sitwon akonpanye avèk yon mòso safran. Mòso safran sa w ap bezwen an avèk tout fèy sa yo kòman w pral prepare te a. W ap mete yon kaswòl sou dife avèk kantite dlo w ap gen bezwen an. W ap lave tout engredyan sa yo, w ap mete nan kaswòl lan, pandan ke w ap kite te sa kuit 15 a 20 minit. Lè te sa fin kuit w ap desann li. Kòman w pral konsome te sa? Pou moun ki santi siyn avèk sentom kowonaviris lan deja, tout sa m sot site la yo, w ap bezwen 4, 3 oubyen 4 tas te pa jou. Men an tèm de prevansyon, w ap bezwen bwè yon tas te pa jou. Si w poko santi youn nan sa m sot di yo la, pou bagay sa pa frape, pou sentom avèk siyn sa yo pa frape pòt kay ou, w ap bezwen konsome yon tas te chak jou. Kòman w ap bwè te sa, kòman w ap rale te sa pou l antre anndan lestonma w? Ou pa bwè l frèt non souple. W ap bwè te sa nan mezi bouch ou ka pran vapè an. Mwen pa voye moun al boule bouch yo tou hein. Mwen pa voye moun al bwè te sa ou pou chode pou boule bouch ou. Men w ap bwè te sa nan kantite bouch ou ka pran vapè an. Pou ki rezon m di sa? Kowonaviris li pè kote ki cho. Depi gen kote ki gen anpil chalè, l ap mouri. Kidonk, toutotan ke kò w an ka absòbe kantite de chalè li sipoze absòbe an, li kapab konbat maladi sa pi plis toujou. Fè tout sa m di nou an, sof ke si w bouyi te sa lakay ou, ou gen yon fanm ansent ki lakay ou tou, pa ba l bwè te sa paske te sa li pa bon pou fanm ansent. Li pa bon pou ni fi a, fanm ansent lan, ni timoun nan ki anndan vant li. Cela veut dire que nan lòt videyo ke m gen pou m pote yo, m pa konnen si m ap pote resèt pou fanm ansent, men pa bay fanm ansent konsome te sa. Resèt sa yo gen pou antre lakay ou chak lendi, chak jedi. W ap bezwen mete w prè, branche w pou w kapab konprann, pou w kapab wè tout sa k ap bon pou ou nan resèt sa yo, pou w kapab tann jou resèt sa yo ap antre lakay ou a, lè l ap antre lakay ou an. Se te tout sa m te gen pou ou nan videyo sa a. Byen enjoy videyo an. Byen prepare te an e byen konsome te a. Merci, à la prochaine, ke Bondye beni nou.